Vwayaj ou pa anfòm. M pa bon menm. Sa k pase? Ze a, premye ze a ap domine m, dezyèm nan gentan ap sakaje m. Oh, oh, kòman sa se fè men? Se yon dezòd. M pa t gen kontra pou tou de. Yon sèl m te gen. Kounye a menm m wè lòt la pran, men m pa konn sa pou m fè, m pa konn si pou m moute, si pou m desann. Kèt. Ebyen, jan m wè a la, ou nan cho wi menn. E ou pou retire m, retire m. Ou ka pèdi tou de wi menn. Ah, ou raz monchè, kòman pou m. Oh, ban m di w, ban m di w. Gon kote m ka mennen w, sa w panse? Mennen m, mennen m. Ebyen ok. M prè la wi, mennen m, e ka yon dyab w ap mennen m? Ou prale kounya? Kote bon, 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 m antrave monchè. Ebyen pa gen pwoblèm, ann ale. Swiv mwen. Pa gen pwoblèm monchè. E sa m ap chèche. Kòman w ye menm? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi, ou konn fè bò isi a tou? Wi, e bò lakay la wi. Sa w ap fè la menm? Ah, m kanpe bò lari an. E wi. Sa va madanm Kome a? Ki Kome sa? Se nèg ki te pran pòz mawozo l nan baz la. Ebyen madanm wi. E matlòt mwen wi. Matlòt ou? Wi. Ebyen sa n ap fè, n ap rive sou li? Ann rive sou li. Bonswa. Bonswa. E ou m te madan Kome a? Mwen menm, wi, sa w ap di. Ou wè ban m di w, ou wè jodi a, se dènye desizyon m ap pran avè w. Sa m ye pou li? M se fanm Kome. Ou pa konnen Kome pa, Kome pa nèg ou? Oh, li pa janm di m sa non. Li pa janm di w sa. An, ou met nan panse w Kome nèg ou li ye? Sa vle di sa w fè la? M ap di w kite nèg mwen ban mwen, e sa m vin di w wi. Gade figi fanm nan k ap vin pran pòz li Kome se nèg li. Ou wè nèg sa, ou pa ka jere l tande. Ou ka jere l. Ou menm, vire m wè w mwen ou menm ki ka jere nèg la. Li pran lòt fanm cheri. Li pran lòt fanm. Ah ah. Ou pa gen pwa pou Kome tande. Ok, ban m di w, depi kilè ou menm a Kome? Oh, poukisa enfòmasyon sa? Oh. Non, jodi a m pran. Oh, e pran w pran sèlman? Depi kilè ou menm a Kome? M pa vin pou tout detay sa avè w. M vin di w pou kite nèg mwen ban mwen, kite bouda nèg mwen an repo. E sa m vin di w. Ban m di w. Ban m di w byen. M ap tande sa w ap di a wi. Epi kòmanse pale cho wi, m pa vin fè pil telatay avè w la. Pale cho m di w e sa m di w wi. Sa m gen m pa ka bat ou a, sa m gen m pa ka bat ou a. Pouse. Alo? Wi, m dèyè lakay ou a, vin kote m kounya. Enben ok. Bebe, ou rive lè w pa ka rive lakay mwen. M pa nan rive lakay ou. Kòman sa? Ban m di w, ou plen fanm. Talè m ap pase devan la, de ti kokorat kanpe m, yo arive ban m kalòt pou ou. Kalòt? Ou tande, kalòt. lòt. Bon, m pa renmen wè kote figi w ba. Sa w gen la menm? Sa m gen? Wè m ap kriye? Woy! Oh oh! Sa k pase menm? Sa k pase menm? Fè cho pase. W ap di m, non, gen bagay manti w ap fè. Kote m jwenn Manti m ap fè pou kisa? An? Pa poze w tande min. Manti m ap fè pou kisa? Ou pa kalòt m sot pran? Ou pran kalòt vre? Wi, m pran kalòt. Mande fanm ou an. Mande fanm ou an pou wè si m pa pran kalòt. Gade de kalòt menm, ou pran kalòt, ou pran kalòt. Wè m ap gad kot figi w, m pa wè kote figi w make, make kalòt la non. Sa w deside menm? Sa m deside? M ap efase nimewo telefòn mwen. Men l ap toujou nan tèt ou? L ap toujou nan tèt mwen. Bon, si w pa la anpil menm, m ap chanje sim. A manzè ap remèt mwen la menm. M pa te konprann la menm. Sa vle di, ti jèn tankou mwen, sa vle di m ta pral ret ak yon sèl fi. Adye. Antouka, papa e ti prefere m li ye menm. M poko konn si m ap bay vag konsa non papa. De tout fason, m al tcheke l mwen papa. Cheri, poukisa toutan m vle mennen w bò kot paran m yo toujou ap mande m pou ou, ou pa janm prè pou fè sa? Ou konnen cheri, m pa ka leve konsa pou m ale kay paran m. Bon, m ka konprann sa, se vre malgre ou pa ka leve konsa men oblije kanmenm, ou oblije reyalize sa pou mwen paske paran m ap mande m pou ou anpil, so m ta renmen pou la jis pou sa fèt. Ok, mwa sa w pase pou m ale kay paran m. Ah, pa gen pwoblèm pou mwa sa w ap pase pou ale kay paran m men m espere ke ou konprann sa w di an e ou kenbe l kòm reyalite paske konnen fò w fè l. Wi, m ap fè sa. Pa gen pwoblèm, mèsi. Bonswa, mesye. Bonswa, bebe. Cheri, sa w fè la? Ou wè sa m ap fè? M wè w kanpe. Ou pa t konnen m te deja gen moun nan deja? Kòman sa? Kòman sa? Ou pa tande sa m di w? Cheri, sa vle di ou ban m vag? M te avè w. Oh! Chaje. An e konsa w fè bagay yo? E pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. Cheri, kòman sa souple? Ti mawozo konn ap pale avè m. Oh, ti mawozo, pandan se tan ke m ansanm avè w m ap pale an konsa kòmsi l vin kanpe konsa pou l di konsa, jan de bagay sa yo kounya l vin konsa ti mawozo. M pa di w e pale l konn ap pale avè m. Waw, kòman w eksplike sa w di an? Sa vle di l t ap koze avè m, men m potko reponn li. Ebyen, ok, ann ale cheri, pa gen pwoblèm, ann kite sa la, n a pale pi devan. Bòs la. Yo, sa k gen la? M rete m chita la men nou pa janm vini. Ah, ou konnen, bagay yo anpil nan men m. Yo, anm esplike m non papa. Men gade ti videyo sa pou wè. Yo, ay manzè men. Manzè. Mèsi frè. Yo, fò m kite manzè vre papa. Fò m kite manzè men. Ah, manzè ap twonpe m tout bon vre. Jan w wè, jan w wè videyo. Fèmen telefòn nan papa. Ban m di w pawòl baz. Avan, e pandan m ap vin kote w la la baz. M fè yon kochma sou wout mwen. M kwaze fanm, fanm ou te wè m te nan baz ansanm avè l la. Wi, m te di an. Wi. Sa k pase? M kwaze l avèk yon lòt nèg. Hein! Lè m poze manzè kesyon, li di m konsa, li pa t janm avè m vre. Kounya la, aprè. Sa w fè menm? M jis vire do m m ale. Lè m fin vire do m m ale, aprè sa m tande l ap di mawozo. Ah! E sa w vle di pa la, nou toule de nan dlo? Non monchè. Avan yè, jan w ta trip sou mwen. Ah, konn. Enhen. Sa k pi rèd la menm, e a menm nèg la wi. Ki nèg? Nèg ki te nan videyo a. Patnè sa a? Wi. Mèsi frè. Yo, yo m ale papa. Ebyen, ann lage pye nou non. M ale. N ap fè menm wout la. E pa cho non. Dakò. Yes. Ou sonje nèg m t ap damou detounen m pa ka viv san li. Avanyè konsa tan m pral kote l epi tou m rankontre avèk de medam. De kokorat. M pa bezwen di sa wè moun yo ye. Kounya menm kote a sa ap touye m nan ankò, yo arive ban m kalòt pou kome. Yo ba w kalòt pou li? Wi cheri. Mwen aktyèlman la, m selibatè. Mwen vle sa pou m ta di m nan. Ou kite avè l pou yo? M pa kite fanm touye m pou gason. Non, ou pa bon. Oh, sa m gen mal kite avè l la? Eh, mwen pa t ap kite avè l mwen menm paske medam prefere mwen. Ou pa kite w? E a tout bagay pou moun. pou yo fè w pou yon moun pou w aksepte avè l non. Bonswa, bonswa. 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 E si a vini, m pap ka rete non. Ah, bon, ok, m ale. M ap ale. Dakò. Ah, cheri, kòman ou ye? M kontan. Mwen byen, wi, e ou menm? Mwen anfòm. Sa rive m. Anyen non, e ou menm? Konn still poze m. M ap panse avè w. Se vre? Wi. Ou panse a sa m te di w la tou? Wi. Ou konn kisa? Non, kisa? Wi, kilè w ap fè sa? Bon. Kilè m ap fè sa, kilè m ap fè sa? Bon, m pa twò lwen pou m fè sa. Si w p ap ka konvèti, m p ap ka twò zanmi avè w ankò. Paske jan m santi m nan, kòmsi m santi m se yon moun ki pa vle detounen nan Bondye, travay m pa vle fè pou Bondye, ou plis pran tan yo. Men depi w pa konvèti, li p ap bon pou mwen avè w. Nou pa ka zanmi ankò. Monchè, ban m di w yon bagay. M te jis esplike w sa deja. Frè, ou di m pou m konvèti, konvèti, konvèti. Konvèti a pa yon pwoblèm non. Men, antre legliz la, yon seri de bagay m tande y ap pale de pastè, yon seri de fidèl. M pa ta renmen pou m ta rantre legliz la pou m ta still m ap fè menm jan ansanm avè w. Bon, w al gade sou yo, ou pa kopye sou moun. Men tout sa w fè l, ou fè l pou kò w. Ou fè l, ou kwè nan tèt ou, ou fè l, ou pa ka pral kopye sou moun, ou pral di, ou pral gade pou moun, ou pral gade pou pastè. Non, m pa renmen de jan bagay sa yo. Cheri. Ou p ap konvèti pou mwen non, ou konvèti pou sove tanp ou. Cheri, ban m di w. Al legliz la avè chita lakay mwen toujou menm bagay. Non, li pa menm bagay. Wi, toujou menm bagay. Non. Gen moun k ap wè w chita lakay ou chak dimanch. E gen moun k ap wè ou mache legliz, y ap di, o, ti gason sa e levanjil li ye, li mache legliz. Men ou pa ka chita lakay ou chak dimanch, ou di, o, levanjil, kòman? Kote w fè l? Mache, ok cheri. Mache legliz, avèk lè m chita lakay mwen. M gen dwa priye lakay mwen. Pisans pa m nan pi fò, kilè m ap mache legliz la? Non. Ou al legliz le dimanch, gen jou w ka pran ou fè jèn lakay ou, ou plane lakay ou, men fòk ou al legliz la. Pa gen pwoblèm cheri, m ap reflechi sou sa. Dakò. Ok. Pa gen pwoblèm. Non men m pa rete non. Enben ok, n a wè ankò. Dakò cheri. Wi mon konpè m wè w vini la pou yon mesye k malad nan zye. Wi manman. M wè premye zye a atake dezyèm je a prèske pete tou. Ah bra mare manman. Ah vire yon zèl 4 nan 4 la pou m ankò. Wi, vire yon lòt. Vire yon lòt ankò. Hey! Jan m wè bagay sa la, pitit ou, m pa kwè l ap, e pa nan, e pòte son w pral chache mwayen pou mwen avè l. Oh! M p ap kapab. Sa w di m la manman? Oh! Ou pa wè? Mesye an danje nan je a, je a pa bon pou li. Si m pase pou m pèsekite ke pou m ale fè tretman, demen si Dye ve pou kritike m pou tretman pa byen fèt, pito w pran pwotestan. Kèt, men manbo, èske w wè pwotestan ap bon pou mwen? Wi, se li k ap bon pou ou. Pase m pa vle fè erè. Pase ou pa ka pèdi, m pa ka mwen menm pou kondane tèt ou pou tèt mwen menm, mwen menm pou m kondane tèt mwen pou tèt ou mwen, pou tèt mwen menm, se pou pawòl Bondye a pou al asepte. Di l al asepte Jezi kòm sovè l. Paske si l pa asepte Jezi, l ap pèdi tou de je yo, l p ap ka fè anyen pou li. Ebyen manbo, pa gen pwoblèm non, paske ou konnen deja m se kliyan w, m pa ka mennen yon moun vin lakay ou pou n fè yon move travay. Si toutfwa ou pa ka fè l, ok, m ap koute w, n ap fè sa w di fè a. Sa m di fè. Enben ok. Manbo. Bonjou. Nou pa vle mal non. Eskize m, kòman ou okipe la? Wi. Yon moun mennen pou ou la. An bon mèt sot deyò. Ou mèt sot deyò, lè m fini ma rele w. Ok manbo, e jan w di m nan, e sa m ap oblije fè. Wi. E alò ki vle di, pase pou m al travay, pou m pral nan pede fò depanse lajan, anpi pou mwen menm pou m wè sa m ap fè a m pa ka rezoud li, èske w konprann? M prefere ke di w pran pwotestan avè m. Pran Jezi kòm sovè w pèsonèlman. Pa gen pwoblèm, si toutfwa nou voye pye yon kote li pa bon, n ap rale l, n ap voye l yon lòt kote. Egzakteman. Pa gen pwoblèm, kòm ou di se levanjil pou nou, se konvèti pou se konvèti. Konvèti pou l konvèti. Ebyen, nou pral nan yon legliz avè l? Wi, nou pral nan yon legliz avè l. Al nan yon legliz avè l, mwen menm m pa pral avè w non, e ou k pou ale. Anben ok manbo. Anben ale non. Ok. Bòn wout. Ou pa pran yon gwòg? Wi, ban m yon gwòg. Pran kleren an mwen silvouplè, monsenyè. Ok. An nou, ogou feray, ogou fè, ogou dayile, ogou dantò, bon kou. Ke pitit mwen pa dekouraje, w a toujou mennen kliyan pou mwen toujou men pase pou m ba w manti, mwen prefere e di w mwen pa kapab al pran Jezi. Ok. Bon vwayaj. Aprè sa wa di lòt moun yo lè yo mèt antre pou mwen. Ok. Yo, sa w ap fè la menm? M ap bwa, li menm ki mete m chita la menm. Li t ap travay pou mwen, li di m pou m sòti, m chita la m ap tann patnè m nan. Kò ya misye ou te ye la menm? Enben wi, e mwen k malad la, e menm avè l m te ye, m ap bwa di m sòti, m pa ka ret anndan non. Yo, ann ale non. Ann ale afè. Oh, kote n pral la mesye? Lakay nou. Lakay nou. Manbo a gentan fini mesye? Yo men, sa w konnen. Travay m bezwen fè vin isi la men. Chè, jan mwen Se pa bezwen konn afè nou non. Nou pa konn bagay yo men, manbo a di fòk se levanjil misye pran. Bon, ki bagay levanjil sa n ap di la mesye? E sa manbo a di, sa pou n fè? Ki bagay levanjil sa n ap di la mesye? Si m te ka fè, m ta fè pou kò m. Ah, non, non mesye, bon manbo a gentan vin travay pou nou mesye. Sa n fè la mesye? Yo men, ann ale non men. Manbo a pral travay pou anndan an. Anben ok men. Oh, gade koze mesye. Sa w gen la? Yo, patnè sa yo men. Ou konn misye men? Yo, gade kaka mesye, yo, m konn misye men. E pou misye menm vin la men. Tonnè kraze m mesye, misye mache lwen mesye. E vre? Waa! Mesye, depi m pran yon sèl grenn figi la men ta. Pou misye menm vin la men, misye k ap fè tout frekan avè m men. Misye k ap fè ti kaka la avè m men, vin met sou mwen pou m al kraze moral misye men. Gade kaka mesye, gade misye. Ah men sa k pase men? Oh! Oh, m santi m gen pwoblèm la men. Pa gen pwoblèm monchè. Oh! Monchè, m sot anndan la men. Manbo a di konsa, fò misye al nan levanjil. Sa w di la menm? Sa w tande a la? Ah, men si misye fèt entegre men misye pral nan levanjil men. Mwen, oh, mwen menm m pa ka al fwote m twò lwen monchè. Ou ka ale monchè. Non monchè, m pa ka al fwote m twò lwen monchè. Bon nèg la fèk parèt men nèg la gentan, men l gentan, men yo gentan mande pou l al nan levanjil mèt la. Mwen menm menm frè m. Oh, non monchè. Manbo a di fò l pran levanjil. Non monchè, m pa ka al nan levanjil. Imajine w menn, se pou misye m vini menn. Misye k ap fè yon pakèt frekan avè m menn pou misye. Men si misye, imajine w, si misye pral pran levanjil mèt la. Mwen menm m pa ka al bagay ankò mèt la. Nou prale monchè. Nou prale pou misye monchè. Non, non, papa. Gwo pwoblèm la menn. Way gwo pwoblèm monchè. Nou prale. Nou prale. Monchè, mwen papa. M ap pou lòk mwen menm. Nou prale, ah. Nou pa bezwen pè, nou prale monchè. Monchè, mwen papa, mwen lè w ap tounen bak ou menm. Ah, men nou pa bezwen tounen, nou prale, nou prale. N ap avanse. Nan ka sa monchè, lakay mwen m ap tounen monchè. N ap. Kalòt la chérie. Kalòt, jounen jodi a kalòt menm, kalòt li ban mwen. Kalòt, bon m pa wè okenn kote k bay. Sa w gen la menm? Sa w wè m gen, w wè m ap kriye? Yo, sa k pase menm? M wè yo ap ri. Men sa m te fè, kriye pou m kriye menm. Sa m ba w ke m wè w pa kriye a? Oh, oh, e kalòt m di m sot pran. Kounye a w vin griyen dan w. Sa w deside fè? Sa m deside fè? Ebyen cheri, dènye kalòt pou m pran pou ou. Ou wè devan w la, m siprime nimewo pa w sou telefòn mwen. Men l nan tèt ou. Men l nan tèt mwen. Ebyen si w wè sa, si w ranse menm, m ap just chanje sim. Kaka. Kaka we. We, we, we. We.